Bonjou, bonswa tout moun, byenveni sou chanèl mwen an. Jodi a m vin pale w de yon bèl youtoubèz ayisyèn ki rele. Eliante. Nou vin ba w kèk ti detay sou lavi Eliante Matelier avèk sou chanèl YouTube li a. Nou vin di w konbyen kòb l ap antre sou YouTube, konbyen videyo li gentan pibliye sou chanèl YouTube li a, konbyen view li genyen sou chanèl YouTube li a e konbyen abòne li genyen sou chanèl YouTube li a. Gade videyo sa jiska lafen pou w ka konn tout ti detay sou chanèl YouTube li a e de lavi l. 22 jiyè 1993, Eliante Matelier pral pran nesans li nan Latibonit, nan yon zòn ki rele Vila. Aprè kèlke tan, li pral kite Vila pou l antre Akayè. An 2007, li pral kite Ayiti a laj de 15 an pou l antre Ozetazini. Li se yon lesbyèn ki ase funny, l ap viv avèk mennaj li ki rele Keyla ki se yon amerikèn nan menm kay. 85 pousan fi gade videyo l yo, 15 pousan gason gade videyo l yo. 23 ou 24 desanm 2019, li pral fè siksè sou YouTube. Nan kèlke semèn li ka poste plak donè YouTube la sou chanèl li a. Gade videyo l yo paske li toujou fè ti videyo ke anpil moun renmen pou jan l fè prezantasyon an, anpil moun renmen jès li. Li se yon youtoubèz ki ase cool. Èske Eliante se premye youtoubèz atibonisyèn ki arive fè 100 000 abòne a sou YouTube? Li se premye youtoubèz atibonisyèn ki arive fè 100 000 abòne a sou YouTube. Nan Lwès gen Jenny Queen ki te rive fè 100 000 abòne la sou YouTube avèk Anabelle. Pou sèlman 231 videyo deja li poste sou chanèl YouTube li a, li pral gen yon afè de 100 000 abòne. Vi global Eliante genyen sou chanèl YouTube li a ki se 16 748 528 view. Tip chanèl li a ki se fim, li pral fè chanèl sa yon jou ki te 14 jen 2016 e li pral poste premye videyo li 27 novanm 2018, li pral fè yon afè de 9151 view. Chanèl li a pral gen yon afè de 3 zan 6 mwa sou YouTube. Bon, konbyen kòb Eliante ap rantre sou chanèl YouTube li a? Pa mwa l ap resevwa yon afè de 6700 dola ameriken. Live li te fè lendi a li fè yon afè de 176 dola ameriken sou li. Chak ane l ap resevwa 80 000 dola ameriken. Gade videyo l yo, abòne avè l, kite yon like anba videyo l yo, lè konsa n ap gen yon youtubèz ayisyèn ki rive fè 1 milyon abòne sou YouTube e ki pran plak 1 milyon abòne a sou YouTube.